Se yon onè li ye pou mwen jodi an, pou m soti jis nan twou Mamelad, pitit yon ansyen ougan, yon ansyen kiltivatè, yon ansyen òm dafè, epi pou m rive la jounen jodi a la, nan North Carolina, nan libreri gran patriyach, ansyen patriyach, gran evanjelis mondyal Billy Graham, ki tout osi se te pitit yon peyizan ki fè istwa jounen jodi an, yon istwa ki make lemond pou jiskaske Jezi retounen. E se la a nou wè Jezi vrèman ki pèsonifye laverite, ki pèsonifye le chemen e ki pèsonifye lavi. E jounen jodi a se yon onè li ye pou mwen pou m kanpe dèyè gwo chè sa a, kote ke dè santèn e dè santèn de mesaj preche a dè milye e dè milye de pèsòn pou nanm sòti dè tenèb e travèse a la mèveyez limyè pou vin jwenn Jezi, pou mete espwa nan kè nou, pou mete lanmou nan kè nou. Menm jan apotre Pyè di, Comme sa divine puissance nous a donné tout ce qui contribue à la vie et à la piété, au moyen de la connaissance de celui qui nous a appelés par sa propre gloire et par sa vertu, lequel nous assure de sa part les plus grandes précieuses promesses, afin que par elles vous deveniez participants de la nature divine, en fuyant la corruption qui existe dans le monde par sa convoitise. Li di, Faites tous vos efforts pour joindre à votre foi la vertu, à la vertu la science, à la science la piété, à la piété la tempérance, à la tempérance l'amour fraternel, à l'amour fraternel la charité. Car si ces choses sont en vous et y sont avec abondance, elles ne vous laisseront point oisifs ni stériles pour la connaissance de notre Seigneur Jésus-Christ. Bien-aimé dans le Seigneur, ou menm ki nan tenèb kounye a la, menm jan avèk mwen menm ki te yon ansyen pitit ongan, yon ansyen peyizan, Dye di, Bondye di, Bondye kreye syèl la, kreye tè a, kreye lanmè a, kreye zetwal la. Li di konsa, Dieu qui a dit la lumière brillera du sein des ténèbres, a fait briller la lumière dans nos cœurs pour faire resplendir la connaissance de la gloire de Dieu sur la face de Jésus-Christ. Nous portons ce trésor dans des vases de terre, afin que cette grande puissance soit attribuée à Dieu et non pas à nous. Resevwa Jezi kounye a nan kè w. Resevwa Jezi kounye a nan kè w. Di Jezi, mwen se yon pechè. Jezi, m te fèt nan vant manman m, depi m nan vant manman m, m te pechè. Men kounye a, m resevwa w kòm solèy de la jistis. M resevwa w kòm sovè. M resevwa w kòm mèt mwen. E kounye a, rantre nan kè m. Padone peche m yo. Lave m. Ekri non m nan liv de vi a. E Seyè, aplike so Sentespri a nan nanm mwen. Si w repete priyè sa a, bien-aimé dans le Seigneur, la Bible dit, il y a plus de joie dans le ciel pour un seul pécheur qui se repent que pour 99 justes qui n'ont pas besoin de repentance. Kounye a menm, m ap rejwi avèk ou. Pase rantre an kontak avèk mwen nan paj YouTube mwen, Alain Laguerre. Epi fè m konnen ke w te aksepte Jezi. E m ap rejwi ansanm avèk ou. E m ap kontinye ankouraje w dan lapriyè pou fwa w kapab afèmi e grandi dan le Seyè. Ankò yon fwa, se te avèk ou kòm toujou e pou toujou, avèk Alain.